Du ciel. Peyi e pou nos pères. Pour la patrie, Berçons, berçons, berçons joyeux, pour la patrie. Hein? Yeah. Nou pral fè yon lòt mache, n ap fè yon mache. Non. Yeah, bon. Bon dènye tou n ap fè. Ou pale de sa, wi, lòt tou n ap fè. Yon dènye tou, yon dènye tou, yeah. Mwen te vin kache tèt li tou. Li te sipoze yon kote tout moun ka wè nou. Non, pa gen moun ki wè. Yeah, èske w konprann? Nou te devan yon stasyon. Egzakteman. Ou konprann? K ap fè entèvyou avè nou. Ou konprann? Pa gen jounalis, pa gen anyen menm. Èske w konprann? Se pou nou pati. M tande tout la yo t ap la. M te tande mesye t ap la. Yeah! E sa w te, non, e sa w te di m, e sa w te di m t ap la, yo t ap la. Bon, yo te mande di pòs, e pa videyo m ap fè la frè. Ah, ok, bro. Non, m pa nan live la, non, m pa nan live. M ap vin fè videyo. Yeah. De jou. Ayiti nan men w. Alright, alright. Èske nou prè, tout moun prè? Se Ayiti nan men w. Se Ayiti nan men w. In the name of the Lord. Se Ayiti nan men w. Se Ayiti nan men w. And we believe that God is going to change things, right? Yes, yes, yes. Nou va pouse dè kri pou Ayiti gate. Yes. Nou va pouse dè kri 7 fwa, 10 fwa, 14 fwa, ranmase fòs. Menm jan aprè 7 fwa, 7 tou, miray Jeriko te tonbe, avèk kri yo va kriye, tout miray, tout men envizib, tout espri envizib, tout sa n konnen, sa n pa konnen, n ap ranvèse o non de Jezi. Yes. N ap kòmanse paske Bib la di Bondye nou se yon Dye de jistis. E nan Amos, li pale de la justice de Dieu. Li pale de jistis Bondye. So nou pral kriye jistis avan tou. E ke syèl la tonbe. E ke tout ti espri tonbe devan Jezi maten. Nou pral kriye jistis an anglè. Right? Justice for Haiti. Justice for Haiti seven times. Chak fwa m leve men m, n ap di l ansanm. Yes. All right, let's go, guys. Justice for Haiti. All right. Let's go. Where's the microphone? Justice for Haiti.